ou ta renmen gen yon ti intro konsa, men swiv videyo a de A a Z. Epi w ap wè se bon bagay. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Li konsiste pou fè yon bèl intro YouTube. Donk, nou prale sou navigatè w genyen an, men avan tou, si w se nouvo nouvèl, pa bliye peze bouton s'abonner an, epi peze ti klòch ki bò kote l lan, mete l sou tout pou pa rate okenn lòt videyo n ap mete yo. Donk, ou pral pase sou navigatè w genyen. Ou pral sou Google, w ap tape Flixpress. Men ni, jan n wè l lan, Flixpress. Epi, w ap lanse l. Premye sit lan w wè an, se li menm, w ap klike sou li. W ap klike sou li. Ke m te gentan enskri sou li, m ap fè logout pou m te ka montre w kòman l ap ye sou pa w lan. Paske w ap nouvo sou li. Men ni, anrejistre, login. M ap fè anrejistre. Ok, li mande m, li ban m de chwa. Swa m konekte avèk account Google mwen, oubyen m ranpli fòmilè sa yo. Men m pito sign up avèk account Google mwen. Ok. Bon, m ap chwazi Rodnatube lan. Chwazi l. Ok, nou wè non an, Flixpress. Welcome Rodna. Ok. Sa gen tout, gen nenpòt 6 paj, m kwè gen toujou. Men ni, men intro yo, ou ka chwazi nenpòt sa w vle, mwen m pral chwazi sa m renmen an. Oh, sa bèl wi. Chaîne réaction, m antre sou li. M al lan Customize now. Ok. Kote nou wè gen 3 ti paramèt lan, Customize, m kwè, now. Epi ou pral upload yon imaj. Yo mande w yon sèl. M ap fè upload image. Yon imaj, m pa konn si se sa, channel ou an regle, m pa konnen, men w ap fè yon bèl imaj pou intro sa. Mwen kòm se yon demonstrasyon m ap fè. Ok. Kòm se yon demonstrasyon. Ok, m ap di vin retire strès. Sa m te mete nan bagay mwen, se yon demonstrasyon. M ap fè proceed. M ap fè proceed. Men ni, li konsa. Pa gen pwoblèm, malgre m wè l pa fin pran tout. M ap fè next. Ok. La l mande w antre 2 tèks. Yon intro, yon final. Intro an, ou ka mete sa chèn nan. E ou ka mete abonnez-vous, ay sa yo, mwen m mete abonnez-vous mes appréciateurs. Epi nan final tèks lan, m ap mete non channel mwen an. Ok. La ou ka ajoute yon son, ka ou pa vle son sit lan bay lan. Ou ka pran son pa w. Ok. Kounye a w ap fè create preview. Èske nou wè l? Create preview la, li gentan kreye. Kounye a ou pral wè l, view my previews, ou peze anlè a, view my previews, nou wè l anlè nèt la, bò kot pil nimewo an. Kounye a l pral voye m la. N ap tann li, nou wè l ap mache anba, n ap tann li. Donk, m te di nou sa, m p ap ka montre l nou, se nan intro videyo sa, se li menm m fè la. M ap fè download, w ap peze download share, epi w ap peze download SD. Ok. Kounye a nou wè l ap make téléchargement du fichier. Li peze 1.52 megabyte. Donk m p ap ouvri l, paske si m ouvri l anrejistreman ap tou kanpe, m pral kòmanse a zewo. Donk se li menm ki nan intro videyo sa. Donk, m di nou mèsi deja. Sa se tout sa m te fè sou li. M di nou mèsi deja, mèsi. Pa bliye abòne w si w renmen intro an. Mèsi deja, pataje videyo an, ban m yon pous pou ankouraje travay k ap fèt la. Mèsi.